E pou ki rezon, kòmsi de moun ki ansanm toujou ap fè diskisyon? Sa k koz sa? Sa k koz de moun ki ansanm fè diskisyon pi souvan? Pwoblèm gason, monchè. Kòman pwoblèm gason an? Gason ki pwoblèm. Wi. Kòman sa? Wi, gason ki pwoblèm. Men nan, fòk ou di la ki sans ou di gason pwoblèm nan. Medam yo pwoblèm tou. Fòk ou, e pa sèl, pa nik kouri di gason yo pwoblèm. Ki bò medam yo pwoblèm? Medam yo la, y ap bay nou lanmou, afeksyon, n ap fè tout sa pou nou, epi nou toujou ap fè vakabon sou do fanm nan. Kòman y ap fè vakabon? Vakabon, monchè, vakabon. Non, kòman vakabon an? Kòman vakabon an? Non, m pa konprann. Lè w di vakabon, gen vakabon nan plizyè sans. Sa pral depann nan ki sans ou di vakabon an. Epi tout sans ki nan tèt ou, se sa yo ye. Kòman nan tèt mwen an? M pa. Wi, tout sans ki nan tèt ou, se sa yo ye. E pa vre, timoun? Non, ou ka di yon moun vakabon, men sa pral depann nan ki sans ou di l vakabon an. Nan, m ap di w. Nan fason gason, anpil gason engra, nan fason anpil gason, yo toujou gen bon fanm andan kay, men yo toujou ap chache fanm nan lari a, ap chache fanm sou rezo sosyo, kisa ankò? Ou vle. Oh, e ou k ap di, di tout, e w ap di tout. Gason toujou ap pale avèk madanm yo ki andan kay mal, se sèl lè yo pa fache yo pale byen, e pa tout fwa, kisa ankò? Si m ap pale, m ap fatige bouch mwen wi, frè m. Kòman w ap fatige bouch ou la? Wi! Non. M ap fatige bouch mwen wi, ak tout pwoblèm sa. Non, e pa sa tou, fò w di dèfwa medam yo pwoblèm tou, fò w di medam yo ba gason yo pwoblèm tou. Menm jan m di pwoblèm gason, se ou pou di pwoblèm fanm. Non, ban m di w, paske gen de pafwa w konn pa gen ak fanm nan tou, fanm nan boude bouch li kòmsi yon marinad ki pral eklate. Konprann? Ebyen, fè pridan pou li pa boule w wi. Non, kòmsi dèfwa ou konn pa gen pwoblèm ak fanm nan, fanm nan. Gen fanm ou konn pa gen, ou pa gen anyen avè l, li toujou ap chache w kont. Gen fanm ki konn avè w k ap chache w kont, chache w kont, anmède w, anmède w. Non, e pa chache. Gen pafwa, fanm nan wè yon bagay ki pa bon, men li pa vle di. Kòman? Non, non. Mwen menm si m avèk w, si m avèk w, si m avè w, si m wè yon bagay, m pa renmen, m ap di Blouna, m wè tèl bagay, m fini, m pa nan kache w. Konprann? Men, m ap di w nou fache w fache, e konsa. Men si se yon moun ki toujou pale menm bagay epi moun nan kontinye fè menm bagay, kisa moun nan pral fè? Kòman sa? Pral gen yon lè, ok, m ap mande timoun yo, pral gen yon lè, yon egzanp, m ap bay yon egzanp. Si mwen menm avèk yon moun, moun nan toujou ap fè yon bagay ke m pa renmen l, epi m toujou di l, li toujou kontinye fè l, gen yon lè m pral bouke, m pral jis wè l, epi m p ap janm di anyen ankò. Jis pou lè moun nan tèlman bouke epi li tou biw, ale. Ale ki bò? Oh, yon lòt kote monchè, kòman ale ki bò? Kòman yon lòt kote a? Depi lè yon moun, depi lè yon moun nan yon relasyon, li toujou ap di menm bagay, menm bagay, menm bagay. Moun nan pa vle tande, gen yon lè li pral bouke, li pral bouke nan relasyon sa, li jis ale, l ap soti. Men kòman lè l ale a? Li pral jwenn yon lòt moun. E pa kesyon de, ey, gen moun ki nan relasyon avèk moun. Ou bon, e ou menm, ou menm, nou menm gason, anpil gason, depi lè nou kite yon fanm, nou jou, nou kouri pran yon lòt. Men fanm, gen anpil fanm ki pa konsa. Lè ou fini yon relasyon, ou bezwen yon tan pou w pran egzanp, kòman pou m di sa, pou w retounen viv menm jan ou t ap viv anvan ou nan yon relasyon. Depi lè ou viv nan yon relasyon, pou lè ou viv poukò w, se de bagay diferan. Kisa k pi bon, viv poukò w ak viv nan yon relasyon, sa k pi bon? Sa pral depann nan ki fason ou mande m. Nan fason ou pa gen pwoblèm, egzanp, ou pa gen moun pou anmède tèt ou, ou ka fè sa ou vle, lè moun nan rete poukò l li pi bon. Men gen yon lè, ou pral santi kòmsi ou tris, ou pa gen yon moun pou pale, egzanp, pou ba ou lanmou, pou ba li lanmou, egzanp, ou toujou pral bezwen yon moun. Men pafwa gen moun ki santi yo pli alèz lè yo poukò yo, ki lè yo avèk moun. Non, li toujou pi bon lè w gen yon moun bò kote w, paske lè w ap viv poukont ou, kòmsi w ap strese toutan. Wi, men egzakteman, e sa m di. Men, kòmsi, men fòk se yon bon moun pou moun nan ye, e pa yon moun kòmsi k ap anmède tèt ou tout jounen, k ap fè w fache tout jounen. Wi, egzakteman. Mwen menm, bagay sa, mwen m pa tolere bagay dat sa menm. Egzakteman. Paske si m ta gen yon moun k ap fè m fache tout jounen, mwen menm, e gade l ap gade l ap wè do m ale lontan. Paske mwen, m pa tolere bagay sa. E vre. Men si se ou menm ki t ap fè yon bagay ki mal. Kòman yon bagay ki mal? Pou moun fache avè w, ou bezwen fè yon bagay ki moun nan pa renmen. Kisa yon moun, kisa yon, egzanp, kisa yon gason pral fè yon fanm ki mal? Egzanp. E pa kesyon ou, egzanp, lè nou di, lè yon fanm di konsa, yon gason fè yon bagay ki mal, nou toujou panse, a bat li, bagay, bagay. Non, gen ti bagay piti konsa, ki li fè yon fanm, ki li fè mal pou yon fanm. Anpil ti bagay. Egzanp, yon ti bagay piti ki ka fè yon fanm mal, ki ka fè l kòmsi, Ki li ka fè li santi. Li kite yon nèg pou sa. Kiyès ki di pou, ou tande nan bouch mwen. Non, li kite, li ka kite l, ok, li ka fache pou sa, ok. Oh, li p ap janm kite yon moun pou yon ti bagay piti, monchè, l ap toujou pale avèk moun nan, men li, toutan l ap pale, toutan l ap pale. Ki pi gwo, ok, ki pi gwo bagay ki ka kraze yon relasyon daprè ou menm? Depi lè konfyans la fini. Depi ou kraze konfyans nan relasyon li fini monchè. Pou mwen, pou mwen, yon relasyon li sèl, li sèl ka rete si li gen 99 ou 95 pousan. Depi li pa gen sa, depi li gen 60, relasyon an pa bon ankò. Kòman sa? 99 pousan konfyans? Konfyans! Konfyans, si m, si m pa gen, si m pa gen 100 pousan konfyans avè w, poukisa m ap rete avè w? Jamè monchè! Ou pral toujou ap mède tèt mwen. Jamè! Jamè relasyon an pa bon depi li pa gen konfyans, li pa bezwen ankò. Li mèt plimen an bon, li mèt nèg la dous, li mèt fanm nan siwo mèl. Depi pa gen konfyans, pa gen relasyon pou mwen. Pa gen, pa gen relasyon pou mwen. Mwen menm m se yon fanm, m tèlman cho m pa asepte gason fè nenpòt bagay avè m. Paske mwen menm, m gen, m gen tèt mwen, nan tèt mwen, m pap janm fè, m ka pase 50 mil ane avè w, depi w pa janm fè yon bagay mal sou mwen, m pap janm fè yon bagay mal sou ou. Men depi lè w ap fè makak sou mwen, mwen oblije oubyen fè makak sou ou, kisa m pap fè l, oubyen retire kò m. E konsa. Kounye a la sa pou di, pale di sa ou panse. Ou di pou m pale di sa m panse, m pale di sa m panse. Ou ka pa, kounye a la ou pou pale di sa ou panse. Mwen menm, sa m panse, se kòmsi sa k kraze relasyon plis, se kòmsi lè moun nan pa gen konfyans, sa se youn. Wi, e sa e premye, pa gen yon lòt non. Premye bagay la se konfyans, epi dezyèm bagay la se respè. Swa moun nan pa gen respè pou ou, ok, sa, mwen menm nan relasyon an, se, pou mwen menm se respè an premye. Respè a vin an premye, apre sa konfyans la vin an dezyèm. Paske mwen menm, respè a mwen renmen l anpil mwen menm. Men ou pa konn yon bagay, pou ou gen respè, ou bezwen fè moun gen konfyans sou ou. Depi lè, ou ka gen respè pou moun, men depi lè ou fè yon bagay, ou fè moun nan pèdi konfyans, li tou pèdi respè sou ou. Ou mèt kwè nan sa m di. Menm jan yon fanm. Depi lè ou, yon egzanp, ou gen konfyans sou mwen, 500 pousan. Depi lè m fè yon bagay ki fè ou pèdi 70 ladann, ou tou pèdi respè pou mwen. E vre? Wi. Bon. Mande, mande moun yo pou w konnen. Ok, mezanmi, nou menm fè m konnen nan kòmantè yo. Fè nou konnen nan kòmantè yo, ok? Chak moun gen yon panse diferan. Sa e jan mwen panse, Bruna, e konsa mwen panse. Non, nou pa nan diskisyon ki moun ki panse byen, ki moun ki pa panse byen. E pou sa m toutan di, chak moun panse yon jan. Sa e jan mwen panse, epi ou menm, ou gen jan pou w panse. Mezanmi, ok, nou kite kòmantè pou nou fè nou konnen nan kòmantè yo. Mèsi, bye bye, a la pwochèn pou lòt videyo. Bizou, bye bye.